Hello guys, byenvini nan vlog jodi an, kote ke nou konnen l deja, jan nou kapab wè l nan tit lan, jodi an nou prale Sitadèl. An nou al vizite Sitadèl ansanm avèk mwen. Ou pa ka di m ou Kap Ayisyen, ou pa rive wè Sitadèl. Èske w vizite l deja? Si w te vizite l, di m sa nan yon kòmantè. E kite yon kòmantè pou mwen pou di m kòman vizit la te pase. An nou ale ansanm. La, m nan wout lan, m prale. M pa t rive kwonomete konbyen tan mwen te pran nan wout la pou m te rive. Nou konnen wout lan li gen de pati ladan l. Yon premye pati kote ke ou kapab fè li sou moto oubyen sou machin. Epi dezyèm wout lan kote ke ou kapab fè l swa a pye oubyen sou cheval. Sa depan de ou menm, sa depan de si ou kapab tou. Donk, nan ka pa m nan, jan nou kapab wè sa, mwen te fè li sou machin. Ya, m te fè li sou machin. E si n ap gade nan tout wout lan, n ap wè gen motosiklèt k ap ede pase, paske depi anba yo t ap di nou, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Bon, nou konnen kòman sa ye deja nan koutim nou. Men, nou menm, nou te deside monte anlè a sou machin. Nou pa t deside pran moto. Ann ale. La nou kontinye ale, n ap franchi toujou pou jiskaske nou rive. Fòk mwen di nou, m te enpasyan pou m te rive anlè a, pou m te wè Sitadèl. Se pa yon premye fwa, se pa yon dènye fwa, men se toujou avèk yon enpasyans, ansanm avèk yon kè kontan, m toujou vle monte anlè a pou m al Sitadèl. Nou kontinye ale toujou. Nou kontinye ale toujou. E nan lè ou te vizite l lan, ki istwa ou sonje ki te pase? Kisa ki te pase? Èske eksperyans lan li te vrèman bèl? M anvi konnen. Pataje eksperyans ansanm avèk mwen nan kòmantè. Donk, nan ka pa m nan, li te vrèman bèl. Men, nou konnen kòman sa ye deja. Lè m te rive anlè a, m te kwaze ansanm avèk yon mesye ki te gid nou, ki t ap rakonte nou dè zistwa. M pa konnen ki kote yo sòti, kote yo pa sòti. Bon, jan n ap gade l la, nou kapab wè, se mwen menm. Sou wout lan, m te chwazi fè yon ti bout videyo kote ke m te ka montre nou kontantman ki te sou vizaj mwen lè m t ap monte anlè a. Sonje, abòne avèk chèn nan, kite yon kòmantè pou mwen epi aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate videyo nou yo. E sonje, nou toujou gen yon ribrik kote ke abòne a, li kapab pwopoze nou yon videyo oubyen yon ide videyo pou nou fè pou li. Ok, la nou kontinye ale toujou paske chemen an long. Chemen an long, se vre, men n ap rive nan yon ti tan ki pa twò long. Pou m te kapab fè wout lan, mwen te genyen bidon sa ke yon zanmi fè m kado. Se te yon sipriz. Se te yon sipriz li te ye. Ya, m te mete dlo ladan l pou m te bwè. E answit, la nou rive nan wout kote nou kapab pran li swa a pye oubyen sou cheval. Mwen nan ka pa m nan, m te deside monte cheval paske se premye fwa m te pral fè eksperyans monte cheval. Donk la mwen pran cheval la, mwen monte l, nou kapab wè sa. Epi mwen te pwofite pran ti imaj pou nou, pou m te ka pataje bèl ti moman sa ansanm avèk nou. Sitou pou ou menm ki poko vizite Sitadèl. Petèt sa ka rive ke ou pa nan peyi a oubyen tou pou rezon pou yon lòt ou pa kapab monte anlè a. Donk se rezon sa ki fè mwen chwazi pran imaj la pou m ka pataje l ansanm avèk nou. Byen ke m konnen se pa menm bagay la, men n ap gon ide kanmenm. Ya, nou prale. Cheval sa m te monte a, li rele Kiki. Èske m te fè yon bon eksperyans avèk Kiki? Wè, m ka di m te fè yon bon eksperyans ansanm avèk li paske Kiki pa t lage m atè, m pa t tonbe, tout sa. Ok, guys, la nou rive, m anba la, epi pandan m anba, m ap gade Sitadèl la, donk m rive kote pou mwen monte, pou mwen monte, pou mwen rive nan Sitadèl la. Ok, la m ap rantre, m te toujou sou cheval la, m potko desann cheval la. Yep. M ap antre. Epi, la, Kiki pral kanpe pou Kiki mete m atè. Ok, la mwen antre, mwen gentan antre nan Sitadèl la, e m fè yon ti bout videyo kote ke m t ap eksprime m. Epi, men gid la timoun. Vizit la kòmanse. An nou swiv vizit la ansanm avèk mwen. Pandansetan mwen m ap kite nou pou nou ka tande tout ti detay yo. Pa kite videyo a non, paske la se la ou pral jwenn bon enfòmasyon yo. Enfòmasyon ni mwen menm ni ou menm petèt nou poko konnen. Men aprè videyo a, lè w fin gade pati sa, di m kòman w te twouve pati sa. Èske w te twouve ke m te takinen gid lan twòp oubyen tou m te takinen l twòp avèk kesyon m yo oubyen tou m pa t sipoze poze l kesyon sa yo? Ban m kite nou swiv. Si gen 100 ki tonbe, y ap bay menm 30 pousan oubyen 20. Apre sa, sa se yon pon ki te la konsa, te rele pon a leve. Menm lè w rantre nan pati devan an, yo toujou fèmen sa, moun pa ka antre anndan nèt. Yo konekte pa la. Yo rale pòt la, yo konekte. Wi, wi, monchè. Yo rale pou li a. La te monte ki te rele Prens Nwèl. Frè Mari Viktwa David. Depi li pase pa la, li tou anlè a. Oh, anndan fè nwa. Ok. Fè nwa anpil. Oh my God. Kanon an bwonz. M gad anndan, sa k anndan. Bojik anndan. Kanon an fè sa yo ye? E sa yo? An bwonz toujou? E ba yo, e sa yo poukisa? E sa yo, sa yo ye la? Se ti zòrèy yo mete nan kanon an pou modèl. A yo te konn fè avè yo? Pou yo tire, tankou yo wè la, kanon an, li sou yon afi, afi sa, yo fè tras la pou lè kanon an bezwen tire, pou chache direksyon. Anpi sa se yon kawotchou pou pouse kanon an deyò, yo mete boulèt la anndan, yo gon ti tou la, yo mete mèch la pou poud la. M pa wè ti tou a non. Non, wap. Li la wi, poud la la. Tou a la, monte, monte. Men, wè l. An ti tou piti sa? Anhan, yo mete poud la anndan. An, ok. An kanon son poud? Ok. Wi, son bonm. Ok, tout sa yo se kanon. Wi, kanon. Ok. La se la yo te konn fè kanon an fè yo la, men sa k fè yo make aksè entèdi la se jisteman anndan fisire l ap tonbe, yo pa vle moun antre anndan pou pa frape. Ah ok. E sa ou pa ban nou eksplikasyon? Pou direksyon, chak kote gon zòn. Direksyon yo vole la. Ok. Ann ale kounya. Wè tankou 3 tou sa yo, 3 tou sa yo te gen 3 sòlda ki te kanpe la. Lè w ap moute ou pa wè sòlda yo, y ap etèn ou, tankou la tou. Ou te konn non sòlda sa yo? Sòlda sa yo, non, m pa t konn non sòlda yo, m pa ba w manti. La yo tou te gen sòlda? Wi, anlè. Ok. Ay di depi w ap parèt la, sòlda yo gentan kenbe w lontan. Ou wè la, nan faz sa, yo montre w pou sitadèl la pa te gen fondasyon alepòk. Yo annik masonnen sitadèl la sou tèt wòch. Sa vle di yo pa fè, yo pa fouye sòl. Yo kite wòch sa yo kòm egzanp pou w ka wè. Men ni la tou, sa se wòch orijinal tèt mòn nan menm. Men li. Sa. Wòch orijinal tèt mòn nan. Ok. Ok. Sa se kote Èske nou la toujou? Si nou la toujou, fè m sin nan yon kòmantè. Yep, m pral moutre w li. Ou ka gade tèks la tou. Ok. A 10 heures. Donk se la kò Henri Christophe ye? Wi, Christophe tere an sekrètman nan sitadèl la, men yo pa janm di moun ki bò. Jisteman yo di w sa. Ou pa wè sa nan tèks lan? Ok. Ou wè sa? E sa? Sa se yon rès mòtye yo t ap bat. Christophe te gentan mouri 8 oktòb 1820 a laj de 53 zan. Pati sa potko fin acheve, anlè a. Li potko fin acheve. Ke la, Sans Souci te fin acheve, men sa potko fin acheve. Men te gon tranbleman de tè ki te pase 7 me 1842 ki kraze palè Sans Souci. E a lè Christophe vin mouri, sa la vin pa rete acheve, li pa fin acheve. Wi. Sa se jisteman se yon nouvo twalèt ki la, ki fèt sou Martelly, anba la. Men anba la gon twalèt ki la depi sou Christophe ansyen, menm si lemonn antye twalèt la chak jou, men li p ap ka plen tankou anba. E sa mwen gade anba la? Sa se yon poudriye ki te la. Lè yo te konn fè poud alepòk, pou kamyon yo ka tire. Moun ki te konn fè poud la te rele Prince Noël. Misye te gentan mouri an 1818, li te fè poud la pou kamyon te ka tire. Kounye a la, m pral montre w kote misye Nan palè a li te mouri tou? La li te mouri. Li te malad oubyen tire yo te tire l? Non, jisteman, li t ap fimen. Kounye a, pandan li t ap fimen sigarèt la, epi gen yon eksplozyon ki fèt, yon kout loray, epi misye sezi, poud la tonbe la, sigarèt la tonbe la, misye tou. Prince Noël la, èske li ekri yon kote si yon moun bezwen konn plis pou moun nan? Wi, li ekri yon kote, li ekri yon kote, men sa Ki kote? Mwen te ka di w, patnè w wè ki nan mitan sa, nèg ki nan mitan an, se sèl misye, kòmsi se li ki vin direktè patrimwàn nan la. Oh, epi w pa gentan di m sa pou m fè konesans avèk mesye a? Wi, mesye Frédéric. Mesye Frédéric. Ou wè la, la se bouch pou antre nan prizon sa. Prizon sa rele Oubliette. Depi w antre la, ou bliye w. Yo fèmen w anndan. Anndan an la? Wi. Èske gen chanm nan prizon an? Oh, wi, pa gen chanm. Ou pa ka kanpe dwat konsa non, sèl konsa w ka rete. Se vre? Wi. Wi. Chaje. Yo te konn ba yo manje? Ah, nan prizon. Yo bliye w. Wi, pa sa konsa petèt. Tankou souple sa mwen mache a la, li pa gen, li pa fè fon? Li pa gen bagay anba? Non, li gen bagay sou pye. Ou wè la? La, se bouch prizon an ki bay la. Yo kite yon ti lè solèy pou bay moun ki anndan prizon an. Kounye a pandan moun nan anndan prizon an. Prizon pa ouvri? Mwen anvi antre ladan. Ou te montre bouch la lòt bò. Kounye a la Wi, men si m bezwen antre ladan l mal wè l pa. Li fasil. Li fè nwa anpil. Kounye a la Christophe anndan la ap jwe domino avèk otorite parèy li anndan. Men li mete 2 sòlda la pou siveye l kote si gen ènmi k ap vini. Anndan 2 pati sa yo. Wi. A di se la Christophe te konn ye pou l ap pran plezi l jwe ti domino avèk zanmi. Kounye a la kote chanm Christophe lan te ye? Yo fèmen yo, gen tout pòt ki fèmen la nèt. Anpil pòt fèmen, mwen wè te plizyè pòt tout fèmen. M ba montre w anndan. Ah, di menm si m pa wè chanm nan men montre m pozisyon an. M montre w pozisyon an. Sa se premye pati kote w soti anba ki rele batri di Prince Royal pa anba, se lè w te pase anba, se li ki donmaje y ap travay ladan l. Tankou pati sa la, lè w wè yo fè ti bagay sa anba la, gon kanal ki soti anwo isi an, depi sa, tout sa plen dlo nèt, dlo a p ap rete nan kanal la, l ap tou desann anba nan ravin an, pou yo ka lage kanon an. Mete sere nan kwen isi y ap jwenn ou. Wi. Yo chache kanon an, yo grate l la, pou yo jwenn kote yo bezwen tire w avè l. Tankou fas sa w ap gade la, sa pa te kouvri. Se sa gade Sendomeng. Pati sa. Paske yo prepare pati sa pou si an ka ou gen lèdmi k ap soti pa Sendomeng, pou tout sòlda ki la, la te gen yon gran lin kano ki jis de wotè nan mi an konsa, anlè. A vle di kano sa yo gade anlè konsa. Kounye a pandan kano yo gade anlè, depi moun yo ap vini pa Sendomeng, y ap eklate yo. Ou wè chak direksyon yo gon plasman boulèt. Sa yo se boulèt. Pa te kouvri non. Sa bwa sa yo soti an Giyàn fransèz, yo vin avè yo pou yo kouvri pati sa. Sa yo kouvri an 74 pa yon enjenyè ki rete, ki te rele Albert Magonez. M ka manyen boulèt yo? Wi, ou ka leve youn si w vle fè foto tou. Ah! Boulèt yo twò lou. M pa ka leve. Se ton an sèl men. Ou ka teke fon picture, fon foto avè youn. Ok. Ou ka fè foto. Depi kenbe youn ou ka fè foto a. Yo betone l, la ka pran tout chaj sa yo, kamyon sa yo pa te la non, yo jisteman sot ake yon kote ki kraze, yo vin avè yo mete la. Pou yo ka sipòte pwa lou a. O gen kano ki gen boulèt nan yo wi. Wi gen ki gen. Tankou chodyè sa la, la te konn bouyi alfat pou yo te ka travay nan sitadèl la. Wè, wè, wè boulèt la nan kano an. E chodyè sa ki te konn bouyi asfat la? Alfat wi, pou travay. Alfat? Wi, alfat. M panse se te asfat. Wi, asfat, wi. Tankou pou sa la konstri, pa te gen siman alepòk, se te bagas kann, siwo kann, tribèf, sab avèk lacho pou fè konstriksyon an. Tankou yo konn fè depo lacho a la. Nan tou sa la kote la bèl la. Wi. Sa se Prens Nwèl ki te rete la. Wi, la yo te tere Prens Nwèl. Ah wi, se la. Bon frè Christophe. Pati sa la, n ap fè yon ti gade la. Tou piti nou pa p rete. Nan de sa yo la, la Christophe te fè boulanjri la, li fè pen la, li fè bonbon isi la. Li fè pen avèk bonbon nan de pati sa yo. Wi, pou yo jwenn pou yo manje. Tòk, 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 m fin achte. Vann mwen bonbon. Nan sal sa la, se Marie Louise Croix David, madanm Christophe, se li ki te abite nan pati sa. Men tout sa k fè ke vin fèmen la kounye a, se paske gen anpil bagay yo fèmen anndan. Sa vle di chak moun ki vini anvi pran yon ti souvni pou yo al avè l, epi yo oblije fèmen tout pòt yo. Oh, ok. Wi, yo fèmen yo. Men kanmenm, manje ap ouvè kanmenm paske y ap fè ti restorasyon. Oh, ou pa monte la avè nou non, mesye Jeannot? Non, mach sa li bare. Oh, li bare? Kounye a n ap monte nan lòt mach la? Wi, n ap plonje. Pou n al anlè nèt la? Oh, m konn tire. Ok guys, la jan n ap gade l la, m pa sonje ki sen mesye a te di nou ki la yo konn vin sèvi l, etc. Donk la m gentan sòti, kounye a m pral desann. Men vizit lan li pa t tèlman dire paske m te ale yon ti jan two ta, yo ta pral fèmen. Sa vin fè ke gen de kote pou m te rive m pa rive. Bon, la, n ap desann. La jan n ap gade a la, mwen sou Kiki, m ap desann e m te jwenn de ti mesye ki te ban m bon sèvis. Yo te akonpanye m nan wout lan. Youn ki te kenbe kòd cheval la pou mwen e gen youn ki te dèyè l, ki t ap siveye. Donk, pou evite. E m remake m te fè plis tan lè m t ap monte olye ke lè m ap desann. Jan m te di nan kòmansman, se te yon bèl eksperyans. Èske nou pa wè kote, èske nou pa wè pati kote lè m poze mesye a kesyon, mesye a pa anvi reponn nan? Nye, m sezi bagay sa, timoun. An ou sote sou li, ou pa al wè l? Ebyen ok, ann fè yon ti tou, fè yon ti tounen ladan l, w ap wè sa m ap di w la. E, gon kote ankò, m poze mesye yon kesyon. Mesye a anvi ban m yon repons, men li te kite l. Ou pa wè lè m di mesye a konsa, ki kote istwa sa yo ye, kote l konn bay sa l ap rakonte yo, èske yo nan yon liv? Paske mwen menm m anvi li liv sa pou m konpare sa y ap rakonte moun nan avèk, sa y ap rakonte m nan ansanm avèk istwa la. Men domaj, jiskaprezan, kesyon sa rete san repons. Bon, m oblije kalme m, m dore m. Donk la timoun, m gentan kite kote, m gentan kite estasyon an, m depoze cheval la, m ap desann pou m retounen lakay mwen. Donk timoun, se te yon bèl eksperyans. Men pandan nan wout lan, m te pwofite manje ti bonbon sa jan n ap gade la, yon ti bonbon ki fèt avèk womaren epi lwil oliv, li te vrèman bon. Answit, m te gen yon ti pòm tou pou m te ka manje, pou m te ka manje nan wout lan. M te pran plezi m nan sa. Donk, m te pote ti bidon dlo, m te pote yon pòm epi bonbon pou m te kapab fè wout lan malgre se nan aprèmidi l te ye, m te gentan manje. Donk, la, pou m fini, m pataje kèk priz de foto ke mesye yo te pran pou mwen e gen m te pran pou kont mwen tou. E jan n ap gade yo la, se te vrèman yon bèl eksperyans e ou menm ki poko fè l, m envite w, lè w pase nan Nò, rive vizite chedèv sa nou gen lakay nou. Se te videyo sa m te pote pou nou jodi an. Donk, n ap kwaze nan lòt videyo, li kapab yon vlog oubyen yon lòt sijè ki vrèman enteresan. Pa bliye avan w ale, kite nan kòmantè pou mwen pou di m si w te renmen, si w te renmen eksperyans lan, si w te renmen vlog jodi an. Epi, sonje m renmen w.